Salut zanmi m yo, kòman nou ye? Non pa m se Kervens Sainvil e nou mèt rele m Ken paske se nan sa plis moun konnen sou rezo sosyo yo. Ok, so jodi a nou vrèman kontan pou nou lage premyè videyo sa e ki baze sou espanyòl epi kreyòl. Bon, ou ka wè te gen lòt videyo nou te konn lage, men nou deside stabilize nou nan seri videyo sa yo ke nou pral lage sou espanyòl, kreyòl, kòman pou pale espanyòl byen rapid, byen rapid, byen vit. Poukisa? Paske anpil Ayisyen, nou konnen ke anpil Ayisyen ap kite peyi yo, epi lè yo rive, yo jwenn difikilte pou yo pale lang etranjè la. Donk, mwen menm, sa te rive m tou, m te kite peyi m, m vin nan yon peyi ki pale espanyòl. M te pale l byen rapid. E sa m pral fè la pou nou, m pral ba nou teknik pou nou pale espanyòl la byen rapid tou, pou nou pa, pou yo pa fè nou abi, paske le pli souvan lè Ayisyen kite peyi an, al nan peyi etranjè, li jwenn difikilte pou l pale lang lan. Epi lè konsa tou, yo fè l abi tou, lè l bezwen achte yon bagay, yo twonpe l. Donk, se poutèt sa nou vin avèk ide sa, nou va stabilize nou sou seri videyo sa yo. Nou va lage pou ou. Epi nou panse ke l ap fè w byen, l ap ede w nan sans sa. N ap mande w pou abòne avèk chanèl nou an, pataje l,